Alelouya, alelouya. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Dieu fort et grand, nou di Bondye mèsi. Nou egzalte Bondye, nou bay Bondye glwa paske l merite glwa. Ou menm ki vivan nan minit sa, di Bondye mèsi. Ou menm k ap respire, ki gen souf de vi a nan lè sa, di Bondye mèsi. Wi, li se Wa dè wa, Senyè dè senyè. Beni non Bondye, bay Bondye glwa, paske l merite glwa. Wi, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Beni non Senyè a pou viktwa ke l ba ou, frè m avèk sè m yo. Beni non l pou sware sa a ke l te pèmèt ou pase a. Gen pami moun, gen pami nou ki te dòmi ki pa leve. Genyen ki te dòmi ki pa leve, genyen ki te fè plan pou jounen sa a. Malerezman, yo pa wè l. Men mwen menm ansanm avèk ou si nou la, oh, c'est de l'Éternel que cela est venu, c'est ici la journée que l'Éternel a faite. Beni jounen sa a, kèlkeswa lè ke w genyen an. Beni moman sa a, menm lè w te gen midi, menm lè w te gen inè, beni l, wi. Si w gen midi, wi, di c'est ici le midi que l'Éternel a fait. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Wi, sware sa a, si kèlkeswa kote w ye a, m pa bezwen konn kote w ye. Beni non Bondye. Beni non Senyè a pou sa ke li fè pou ou. Pou sa l fè nan lavi w ki poko manifeste. Gen bagay li fè nan lavi mwen menm ansanm avèk ou, yo la, men yo poko manifeste. Beni non Senyè a pou sa. Wi. Paske Bondye nou an fidèl. Beni non Senyè nou an e pou kote ke l retire nou nan pwoblèm sa a ke l retire w la. Nan pwoblèm sa a ke w ye a. Dèfwa Bondye vle ke nan sa ke w ye a l vle w wè l yon dènye fwa. En, menm jan ke l te wè pèp Izrayèl la te devan lè Farawon t ap maltrete l ann Ejip lan. En. Lè Farawon t ap maltrete l ann Ejip lan, en, ebyen, ki sa ke l te fè? Ki sa yo te fè lè Farawon te nan peyi an, lè Farawon t ap pèsekite l lan? Ebyen, Bondye li menm, li te vle wè, li te vle pèp Izrayèl la wè yo pou yon dènye fwa. En, lanmè sa k devan nan, lanmè wouj sa k devan nan. En, se pou yon dènye fwa l devan w, frè m avèk sè m yo. Ann adore Senyè a sèl. Paske se sèl li menm ki merite glwa. Wi, se pou nou adore Senyè nou an. Se li menm ki merite glwa. Il est digne de gloire, il est digne d'adoration, wi. Piga nou pran glwa al pote bay lòt dye. Piga nou pran glwa l yo al pote nan imaj taye. Se sa li di nan Ezayi 42 a. Lè nou li nan vèsè 9 lan. Se sa l di, wi. Se sa Letènèl dèzame di, li di, Je suis l'Éternel des armées. Hein? Je ne vous donnerai pas ma gloire à un autre Dieu, ni mon honneur aux idoles. Wi, c'est là mon nom, se non l, se konsa ke yo rele l. Li pa bay glwa l ak yon lòt dye, ni li pa bay onè l avèk idòl yo, frè m avèk sè m yo. Wi, Seyè nou an se Bondye ki fidèl nan lè sa a. Se pou nou adore l sèlman. Paske se li menm ki fidèl, se li menm ki diy dadorasyon, se li menm ki diy de remèsiman, zanmi m yo. Se pou adore Bondye, se pa avèk imaj taye. E lò ke w ap adore Bondye, hein, piga w gon imaj lakay ou. Alelouya. Piga w gon imaj lakay ou. Piga w gon tablo lakay ou pou di ke Jezi. Tankou jan ke moun yo fè lan, yo fè e. Yo fè, yo gen yon tablo ou wè yo konn ap fè fim Jezi, yo di w se Jezi, w ap gade w ap wè gen moun ki konn ap kriye. Frè m, kote ke moun sa te wè Jezi pou l te pran foto l? Kote l te wè Jezi pou l te pran foto l? Se yon aktè moun nan ye zanmi m, li pa Jezi. Ki kote w ka wè Jezi pou pran foto l? W ap wè menm nan sonj, ou p ap janm ka wè Jezi. Bondye, si Bondye bezwen pran w pale ansanm avèk ou, li gen dwa pase pa yon sèvitè oubyen yon sèvant, yon moun ou konnen, sa ka rive tou yon moun ou pa konnen. Menm jan ke l te vizite Abraram, li te vizite Abraram lè Abraram te chita, li te vizite Abraram, hein, li te pran an twa fòm ki se le Père, le Fils et le Saint-Esprit, li te vizite Abraram. Zanmi m, si ke ou se moun legliz, ou se yon sèvant oubyen yon sèvitè Bondye, ou di ke w ap adore Bondye, ou pa sipoze gen yon imaj lakay ou pou di ke w ap adore Bondye. Non. Se sèlman lè w ap adore Bondye, se lafwa pou w genyen. Se avèk lam o zye lè w ap adore Bondye, avèk pou gen lafwa, avèk tout kè w, pou santi ke Senyè a bò kote w. Ou pa bezwen gen yon chèn nan men w ki gen yon kwa ladan l. Non! Non, tout sa yo se sont les images, zanmi. Ce sont les idolâtres, zanmi. E pa bliye ke, kòman ke w konnen Bondye li menm, li se yon moun ki rayi lè moun ap adore idòl. Li rayi anpil lè moun ap adore idòl. Pa mete sou stati telefòn ou oubyen sou Facebook ou yon òm ou di se Bondye li ye. Non, pou konnen ke se Bondye. Kote ke nou te wè Bondye, moun sa te wè Bondye pou li te fè foto Bondye, zanmi m. Bondye nou an li fidèl. Bondye nou an li reyèl. Se sèl li menm pou nou adore. W ap gade pou wè tout lè ke l konn ap bay pèp Izrayèl la, li konn ap fè pèp Izrayèl la gen batay. Men kou pèp Izrayèl la te vire do lè Moyiz t ap dirije pèp Izrayèl la. Pèp Izrayèl la, lè Moyiz te moute, li t al priye, li te fè konbyen jou li t ap priye anlè a. Yo te lage kò yo nan idolatri, yo te fè tout bagay. W ap gade pou wè jan Bondye li menm li te pini yo, li te kale yo, anpil ladan yo te mouri. Sa vle di frè m avèk sè m yo, nou pa gen dwa adore idòl. Nou pa gen dwa mete okenn foto sou stati nou pou nou fè konnen ke se Jezi. Non, pa gen moun ki wè Jezi pou te pran foto l. Ki koulè l? Hein? Ki koulè l, zanmi m? Ann sispann adore zidòl. Ann sispann adore zidòl, zanmi m. Se sèlman pou gen ou menm ki gen konviksyon nan Leseyè, sèvi Senyè a. Mande Bondye pou l fè w gras, pou l louvri zye w, pou w gen don de disèneman, en, pou afen ke pou w kapab disène le byen e le mal. Sèlman Seyè dèzame pou w onore. Se li menm sèl pou w onore. Se li menm sèlman pou w onore sèlman, paske se li menm ki se Bondye. Se li menm ki tou ki gen tout pouvwa, pa gen tankou l, se sèl li menm pou w onore. Se sèl Bondye pou w onore. Se sa k fè w wè li di nan, li di sa nan 1 Samuel 2 vèsè 30 lan, li di konsa, en, li di, J'honore ceux qui m'honorent. Li di l onore moun ki onore l, zanmi m. Ann sispann onore zidòl. Ann sispann bay bagay nan mond sa a plis plas nan lavi w. E e pa sèlman moun k ap adore zidòl ki pou di ke ou, pa egzanp, si pa egzanp ou gen yon foto lakay ou, mete lakay ou, ou di ke wi, m ap adore avè l. Se pa sèlman sa sèlman non. Yon bagay ou renmen plis ke Bondye, ebyen se ou pran l pou yon idolatri. Ou pran l pou idolatri. Si w renmen pitit ou plis ke Bondye, ebyen ou renmen, ou pran pitit lan pou li sèvi w yon idolat. Si w renmen mari w plis ke Bondye, ebyen sèvi w pou yon idolat. Ou pa dwe renmen pyès swa, menm pwòp tèt ou, ou pa sipoze renmen plis ke Bondye. Pa bliye sa l te di, li di si yon moun vle swiv mwen, se pou l bliye tèt li. Se pou l bliye tèt li, pou l swiv li. Zanmi m, ann sispann adore zidòl. Mwen menm ansanm avèk ou, zanmi m, lè n ap lapriyè, nou bezwen imajine, nou bezwen aji lafwa nou nan Leseyè. Se lafwa nou, se kè nou, se kè nou pou nou ouvri bay Senyè a, pou nou sispann adore zidòl, paske Bondye nou an, li se yon Bondye ki trè sansib pou glwa li. Li pa dakò pou nou pran glwa li. Se sa k fè lè w wè sèvitè l, sèvant li nan yon konba, li desann byen vit, li fè aparisyon l, paske li sansib pou glwa li, zanmi m yo. Hein? Li sansib pou glwa li, zanmi m yo. Ann bay Bondye glwa. Ann sispann pale de mechan. Ann sispann pale de demon. Ann sispann di ke entèl gen demon sou li, entèl sesi. Wi, nou pa dwe inyore mechan an, se mechan l ye. Men sèlman nou konnen ke li se Satan ledyab. Men ann sispann fè lwanj pou li. Ann sispann pale de bagay li. N ap di ke nou te vizite anba lanmè, nou te sesi, nou te sela. Tout sa yo, ann sispann pale de zèv mechan an. Paske yn fwa ke n ap pale de zèv mechan an, se kòmsi n ap fè l wè l gon grandè. Non, mwen menm ansanm avèk ou. Pou n ap di ke entèl, entèl pa pran nan bal. Non, se sèvant, sèvitè. Wè, si Letènèl ne batira pas La maison, ceux qui la bâtit, la bâtit en vain. Si se pa Senyè a nan Sòm 127 lan, se sa li di. Si se pa Bondye ki bati kay la, moun ki bati l la, l bati l an ven. Ou wè moun ki pa pran nan bal, se sèvant, sèvitè Bondye. Se si Bondye vle w pran nan bal, ou va pran, frè m avèk sè m yo. Men pa okipe okenn moun k ap di w yo gen priyè nan pòch yo, yo mete twal mouchwa nan pòch yo, yo mare nan men yo pou yo pa pran bal. Zanmi m, si Bondye pa bati kay la, moun ki bati l la, l bati l an ven, zanmi m. Wi, li bati l an ven. Bondye nou an li fidèl. Bondye nou an li reyèl. Ann sispann adore zidòl. Ann sispann fè bagay ki sal devan Senyè a. Paske Bondye, li se yon Bondye ki jalou. Li pa dakò pou n pran glwa l yo, al pote bay lòt dye. Se pou nou adore Letènèl dèzame sèl. Se pou nou adore Letènèl dèzame sèl, paske se li menm sèlman pou nou adore. Se li menm sèlman, se pou nou sèlman manifeste e gade pouvwa Bondye a. Pou n gade pouvwa Bondye a, paske Bondye nou an li fidèl. Yo rele li Elohim Baha. Enhen, Elohim Baha, il est le Dieu qui a tout créé. Lè n rele Senyè nou an, Elohim Baha, hein, li se Bondye ki kreye tout. Pa t gen anyen de ki, anvan ke li te kreye tout bagay li, se li menm ki te kreye l. Se li menm ki te kreye tout bagay, Bondye nou an li fidèl. Moun ki malad yo, yo rele l Yahvé Rapha. Enhen, il est le Dieu des guérisseurs. Se li menm ki geri, menm jan nan Egzòd 15 lan. Hein, lè pèp Izrayèl la t ap di, se Bondye ki geri. Se Bondye nou an ki geri. Yo rele li Yahvé Rapha. Se li menm ki geri zanmi m. Yo rele l Adonai Ehad, hein. Se li menm zanmi m. Yo rele l, se li menm sèlman ki sèl inik Senyè. Se sèl Bondye nou an ki sèl inik Senyè. Se li menm ki sèl inik Senyè. Yo rele l Jewova Nisi. Hein, Jewova Nisi, se li menm ki se Bondye ki konn batay pou nou. Li se sèl Bondye lè l batay pou nou, li pa kite nou neye. Se li menm ki kanpe pou nou lè n ap dòmi. Se li menm ki kanpe pou nou, kèlkeswa kote nou ye, lè n ap travèse lari a, lè mechan ap tire flèch yo, se li menm ki kanpe pou nou. Se li menm sèlman pou nou adore l. Se li menm sèlman pou nou adore l, paske li se Bondye ki konn fè gras. Li se Bondye ki konn fè gras, zanmi m. Bondye nou an li fidèl. Bondye nou an reyèl, zanmi m. Epi tou, gon bagay m ap di w, zanmi m, piga w janm, si w konn di sa, piga w janm di l, piga w janm itilize mo adore pou kèlkeswa bagay li ye a. Ou gon pitit, ou renmen pitit lan, wi, w ap di wi, j'aime ma fille. Hein, j'aime mon fils. Hein, men pa di j'adore, non. Le mot adorer se sèlman pou Senyè a li ye. Se sèlman pou Letènèl dèzame li ye. Le mot adorer, se sèl Senyè dèzame, se li menm pou nou adore, paske se li menm ki merite glwa, se li menm ki merite egzaltasyon, paske se li menm ki te vin mouri pou nou sur le bois du calvaire. Paske Piga nou itilize mo adore pou kèlkeswa moun nan. Paske se Senyè nou an ki merite adorasyon. Se li menm ki merite adorasyon, zanmi m. Piga nou itilize le mo adore pou kèlkeswa moun nan, zanmi m. Ann pa fè sa. Ann pa fè sa. Ann pa itilize le mo adore pou kèlkeswa bagay lan li ye a. Paske Bondye nou an li fidèl. Bondye nou an li reyèl. Se sèl li menm ki merite adorasyon. Se sèl li menm ki merite, wi, se sèl li menm ki merite egzaltasyon, zanmi m. Bondye nou an li fidèl. Ann pa itilize mo adore pou kèlkeswa, pou kèlkeswa. Ann pa itilize le mo adore. Se sèlman Senyè nou an sèlman pou nou adore, zanmi m. Paske li di sa, li di sa nan Lik, li di sa nan Lik 4 la. Li di nan Lik 4 la, vèsè 8. Li di, Jésus lui répondit, Il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu, et tu le serviras lui seul. Se sa l di nan Lik 4 vèsè 8 la, zanmi m. Se sèlman Senyè pou w adore. Piga w itilize mo adore pou kèlkeswa moun. Piga w itilize mo adore pou kèlkeswa sa l ye a, paske se Letènèl dèzame ki merite glwa. Se li menm sèl ki merite adorasyon. ki merite remèsiman. W ap gade pou wè David, li t ap di nan Sòm 16 lan, lè nou kòmanse li nan 4, vèsè 4 jisko vèsè 5, kisa l te di? Li di moun sa yo, m p ap menm site non yo menm, m p ap menm site non vye bagay sa yo menm nan bouch mwen. Ebyen pou m moutre w ke ann sispann fè elòj pou mechan, ann sispann di, o mechan sesi, mi sela, li se lòt bò. Se Letènèl ki merite glwa. Se li menm, se de li menm pou nou pale. Ann chache konnen plis bagay lakay Senyè a. Ann chache konnen plis non ki gen lakay Senyè a. Ann sispann fouye, ann sispann fè kiryozite pou n ap chache non ki gen nan dyab la. Kisa sa yo siyifi? Non sa siyifi tèl bagay. Non, yo p ap itil nou anyen, frè m avèk sè m yo. Yo p ap itil nou anyen, men sèlman se Bondye nou an pou nou adore. Se pou nou gen tan nou pou nou chache, pou nou fouye Labib, pou nou ale, pou nou chache kèk bagay, bagay k ap bon pou nanm nou, frè m avèk sè m yo. Paske se Senyè nou an pou nou adore. Pa janm itilize mo adore pou kèlkeswa sa w genyen, kèlkeswa sa w ta posede, zanmi m, piga w itilize l. Piga w itilize l, paske se sa fè l t ap pale avèk Moyiz nan Egzòd 23 vèsè 13 la. Li di Moyiz, mwen ba w lòd sa a, pa janm site non moun bagay sa yo nan bouch ou. E sa l di wi. E sa l di wi zanmi mwen. E sa l di wi padon. Li t ap pale avèk Moyiz li. Li te di Moyiz mwen ba w lòd mwen. Se sa ke l te di Moyiz. Se Bondye nou an li fidèl. Bondye nou an li kapab. Bondye nou an gen tout pouvwa. Se li menm pou nou adore. Wi. E sa fè otè lan chante li di, Adorons le Père au plus haut des cieux, chantons la victoire. Wi. Oh, se Senyè nou an ki fidèl, se li menm ki reyèl, se li menm, se li menm sèlman pou nou adore, paske se li menm ki merite glwa, se li menm ki merite egzaltasyon, zanmi m. Oh, zanmi m, Bondye nou an twò fidèl. Bondye nou an twò reyèl, se li menm sèlman pou nou bay glwa, paske li merite glwa, li merite egzaltasyon, li merite remèsiman, zanmi m. Li t ap di sa nan Egzòd 23, li di, vous observerez tout ce que vous est dit, et vous ne prononcerez point le nom d'autre Dieu. Ou wè sa l di nan Egzòd 23, vèsè 13. Li di avèk Moyiz konsa, Vous observerez tout ce que je vous ai dit, et vous ne prononcerez point le nom d'autre Dieu, hein, qu'on l'entende point sortir de votre bouche. Zanmi m, nou nonmen non ènmi an twòp nan bouch nou. Nou site non l twòp, nou pale de zèv mechan twòp. N ap di konsa, oh, kisa n ap di? N ap di konsa, oh, entèl gen pwen sou li, oh, pyebwa sa, pyebwa sa gen demon ladan l, pyebwa sa sesi, yon fason ke pou nou kapab nou rete nan perèz. Pa bliye ke lè n ap plede pale de mechan, lè n ap pale de zèv li, de sa l ap fè, ebyen nou ka tonbe nan perèz, zanmi m. Ou ka vin pè, zanmi m, lè w ap plede pale de zèv mechan. E pa bliye, zanmi mwen, pa bliye, zanmi m, men sa ke Letènèl dèzame li menm, li di nou, zanmi m. Men sa ke li di. Men sa ke li di, zanmi m. Li di konsa, li ba w manda pou sa. Li ba w manda sou tout fòs demonyak, sou tout, kèlkeswa sa yo ye a, sou tout la puissance de l'ennemi. Li ba w fòs, li ba w pouvwa sou yo, li ba w manda pou sa, zanmi m. Ou pa sipoze pè avèk sa demon. Ou pa sipoze pè, zanmi m. Paske Bondye nou an li fidèl, Bondye nou an li reyèl. Bondye nou an li kapab. Bondye nou an konn fè gras. E lè l pale, lè l aji, pèsòn pa ka opoze l. Lè l di wi, zanmi m, pèsòn pa ka di non. Ann sispann fè elòj pou mechan an. Pa mete demon an valè, zanmi m. Pa mete l an valè, paske se Bondye nou an pou nou sèvi. Se li menm sèlman pou nou adore, zanmi m. Se li menm sèlman pou nou adore, paske se li menm sèlman ki merite glwa, li merite egzaltasyon, li merite remèsiman, tout glwa yo, tout lonè yo, tout se pou li yo ye, adorasyon yo, tout se pou li yo ye, zanmi m. Se sa ke li di wi. Li di sa nan Lik 10 vèsè, nan Lik 10 vèsè 19. Voici, je vous Li di, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Wè sa l wè l ba w pouvwa. Li ba w pouvwa, li ba w manda pou mache sou tout pwisans èlmi an. Pou kraze tout pwisans èlmi an, tout pwisans mechan an. Se sa fè mwen menm ansanm avèk ou, ann sispann fè elòj pou mechan, ann sispann bay mechan, bay demon valè, pou n sispann ap pale. Pou n sispann ap pale de sa mechan fè, e o entèl gen pwen sou li, entèl pa ka pran bal, pyebwa sa sesi, pyebwa sa sela. Non, ann sispann bay mechan valè. Se Letènèl pou nou bay glwa. Se li menm ki merite glwa. Ann sispann di nou adore entèl. Ann sispann di mon amour que j'adore. Non, pa di sa zanmi m, paske tout glwa yo, yo rete sèlman avèk Leseyè, Letènèl dèzame. Se konsa yo rele li. Li di l se yon Bondye ki trè jalou. Li pa dakò pou pran glwa li al pote bay lòt dye. Zanmi m, ann adore Senyè avèk tout kè nou. Ann sispann renmen sa ki, ann sispann renmen, ann sispann renmen yon bagay plis ke Bondye, paske tout sa ke w renmen plis ke Bondye, li se yon idolat. Hein, ou itilize l, se yon idolatri. Ou renmen telefòn ou plis ke Bondye, ebyen ou sèvi, li sèvi w yon idòl. Ou renmen pitit ou plis ke Bondye, li sèvi w yon idòl. Kèlkeswa sa w renmen an, ou renmen karyè pwofesyonèl ou plis ke Bondye, ebyen li sèvi w yon idòl zanmi m. Pa bliye se Letènèl dèzame pou w adore. Se li menm sèlman ki merite glwa. Il est digne de louer, il est digne d'adorer. Se sèl Seyè nou an pou nou adore. Bondye nou an li fidèl zanmi m. M vin di w ke jodi a Bondye nou an li se yon Bondye ki jalou. Piga nou pran glwa al pote bay lòt dye. Piga w pran glwa al pote l bay lòt dye zanmi m. Bondye nou an li fidèl zanmi m. Zanmi m, ou menm ki poko aksepte Jezi. Ou menm k ap benyen nan malpwoprete. Pa bliye jan Bondye rayi moun k ap sèvi zidòl. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris. Ou menm ki gon ti mouchwa nan pòch ou. Ou menm swadizan ke yo bon bagay, yo di w se yon priyè l ye. Zanmi m, nan Som 127, li di se pa Letènèl ki bati mezon an, moun ki bati l la, li bati l anven. Ann sispann adore idòl. Ou menm ki gon mezon ou renmen l plis ke Bondye, ou ba l plis enpòtans ke Bondye. Pa bliye tout sa yo gen pou yo pase zanmi m. Tout sa ou ye pandan ke w ap viv sou tè sa a. Tout entèlektyèl ou entèlektyèl lan. Tout sa ke w ye a zanmi m yo tout gen pou pase. Tout gwo doktora ke w ye a zanmi m yo gen pou yo pase. Se sèlman sa ke w ye nan Kris la k ap rete zanmi m. Oh zanmi m, Bondye nou an twò fidèl. Bondye nou an pa janm fè nou defo. Malgre nou peche, malgre nou koupab, alelouya. Malgre jan nou peche devan Bondye, malgre jan nou fè bagay ki mal, men Letènèl dèzame jiskisi, jiskisi il nous a secouru zanmi m. Li pwoteje w, ou dòmi ou leve, ou soti ou antre. Konbyen pa, konbyen pami ou ki, konbyen ki te nan laj ou ki devanse w? Konbyen moun ki nan laj ou k ap manje nan fatra? Konbyen moun ki nan laj ou k ap k ap itilize dwòg pou yo pase, yo panse se yon solisyon y ap chache, ki gon bagay k ap ba yo pwoblèm, yo panse ke se sa ki ka ba yo lapè, y al chache lapè nan sigarèt, y al chache lapè nan alkòl, y al chache lapè nan dwòg, zanmi m. Si mwen menm ansanm avèk ou, valè sa ki rive nou, valè sa ki pase nou nan lavi nou, men Letènèl dèzame kanpe pou nou, li kenbe nou, li pa kite nou fou, li pa kite n ap manje nan fatra. Se yon favè, zanmi m, se yon gras, se yon gras imeritab. Zanmi m, nou pa merite gras Bondye. Non, nou pa merite gras Bondye. Pou jan mwen menm ansanm avèk ou nou peche, zanmi m. Pou jan nou koupab, nou fè Bondye anpil defo. Nou pa kenbe pawòl nou. Oh, nou mèt kòmanse sèvi Bondye, nou mèt kòmanse sèvi l, nou kanpe nan wout. Bondye tèlman renmen nou, l voye sèl pitit li a vin mouri pou nou, zanmi m. Bondye nou an renmen nou, l fidèl. W ap gade pou wè lè Pyè, lè l t al chache Pyè nan peche pwason an. Apre Pyè te tounen ankò, l t al chache Pyè. Konbyen fwa Letènèl al chache mwen menm ansanm avèk ou? O zanmi m, ann bay Bondye lavi nou. Ann remèt Bondye lavi nou, ann sispann adore zidòl. Ou menm zanmi k ap fè sa an kachèt, Bondye. Bondye wè w, Bondye wè w, kote w ye a, Bondye wè w. Ou menm ki gon ti mouchwa nan pòch ou, swadizan w gon grenn alimèt ki mete an kwa nan tèt ou, zanmi m, pwoteksyon se lakay Bondye l ye. Se sa k fè David t ap di moun ki chache pwoteksyon bò kote Seyè a kapab di se Seyè a ki Bondye yo nan Sòm 91. Vin chache pwoteksyon lakay Seyè. Menm ki gon yon ti papye nan men w, ou panse l te ka, li ka fè yon bagay pou ou zanmi m, li pa ka fè anyen pou ou. Se sèl Seyè a ki ka fè gras. Si se pa Seyè nou an ki bati kay la, moun ki bati l la, l bati l an ven zanmi m. Bay Jezi lavi w, ann kite peche, ann kite idolatri, ann kite tripotay, ann kite pale moun mal, ann kite fè diskisyon zanmi m. Ann fikse zye nou sou Bondye. Ann sèvi Bondye sèl, paske se li menm ki merite adorasyon, zanmi m. Sa fè lontan mwen menm ansanm avè w n ap tonbe sou wout la. Sa fè lontan n ap tonbe sou chemen an, men Letènèl pa janm lage nou. Li pa janm kite nou. Se sa k fè l di nan pawòl li, yon sèvant, yon sèvitè Bondye mèt tonbe sèt fwa, Letènèl dèzame ap leve l ankò. Etènèl ap leve l ankò. O Seyè nou an li fidèl zanmi m. Seyè nou an reyèl. Bay Jezi lavi w, ou menm ki poko bay Jezi lavi w. Nou menm k ap sèvi Bondye nenpòt jan, ann ranje pye nou lakay Seyè a. Paske Letènèl dèzame pa lwen pou l retounen. E zanmi m, chans mwen menm ansanm avèk ou gen la, se pandan ke n ap viv la. Chans mwen menm ansanm avèk ou gen la, se pandan ke ti souf la sou nou. O, lè souf la soti, si nou pa gentan repanti, l ap twò ta, zanmi m. Menm jan avèk, w ap gade Laza avèk òm rich lan. Òm rich lan li menm, lè ke li te sou tè sa a, li te gen anpil mwayen nan men l, Laza se te yon pov li te ye. Ebyen, lè yo tou de a te mouri, ebyen, kisa k te pase? Nonm rich yo te di, Seyè, tanpri, ban m yon chans ankò. Fè Laza tranpe dwèt li sèlman pou l mete yon ti gout dlo sou lèv mwen. Oubyen li te di David konsa, padon, li te di Laza konsa, bay Laza, di Laza, fè Laza retounen pou al di moun yo men kòman m ap pase mizè. Bondye te di non, non, se twò ta, zanmi m, se twò ta. Se pa di m di w depi w rich ou p ap sove, non, se pa sa ke m di. M pa di lè w pov tou w ap sove. Sa depan de jan w sèvi Bondye. Sa depan de jan ou bay Bondye lavi w. Sa depan de jan ke w ap mache avèk Senyè a, zanmi m. Ann mande Bondye pou nou sispann fè aparans pyete nan levanjil, paske Bondye nou an li fidèl, Bondye nou an li reyèl, zanmi m nan. Bondye nou an pa janm pa la. Bondye nou an se yon Bondye ki merite glwa. Ann bay Bondye nou glwa, zanmi m. O, ann mande Bondye pou l pran kè nou, pou l pran lavi nou, pou n sèvi l avèk senserite, avèk respè, avèk imilite, zanmi m. Pou l retire tout vye peche kache nan nou menm. Pou l retire ògèy, jalouzi, ipokrizi nan nou menm, zanmi m. Paske Bondye nou an, li fidèl. Bondye nou an kapab, zanmi m. O non de Jezi, ann al adore Senyè nou an. Paske Bondye nou an, li kapab, zanmi m. Bondye nou an konn fè gras. Nou pral lapriyè Bondye, nou pral bay Bondye glwa. Paske l merite glwa, zanmi m. Bondye nou an merite glwa nan lè sa a. Nou pral lapriyè Bondye paske Bondye nou an kapab. O, ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, fè lapè avèk Kris. Ou menm k ap sèvi Senyè a, mande Bondye pou sèvi l avèk tout kè w, pou sèvi l avèk tout senserite w, san aparans pyete, pou nou pa tankou yon senbal k ap fè bri, men otan ke nou pa gen anyen anndan nou, pou nou pa tankou yon tonm blanchi, epi anndan nou chaje avèk zos mò. Zanmi m, Jezi vle ba nou lavi, li vle sove nou. Jiska mentenan, l ap pran pasyans avèk nou, zanmi m. Ann ale kote Senyè a. Ann ale remèsye Senyè a. Ann mande Bondye padon pou tout sa n te fè, pou tout idolatri nou yo. O Seyè, Dye fò e gran, nou beni non w, nou egzalte non w. Nou di w mèsi pou gras ou, Seyè. Mèsi pou konpasyon w. Mèsi pou mizerikòd ou, Seyè. Mèsi difèt ke w fè nou gras jiskisi, tu nous as secourus. Malgre nou peche, Seyè, malgre nou koupab, malgre jan nou fè bagay ki pa fè w plezi, chè Seyè, men ou pran swen nou, ou pa kite nou mouri, Seyè. O Seyè, nou salye grandè w, majeste w nan lavi nou nan moman sa a. Nou reyalize kòman ke w gran nan lavi nou. Nou reyalize kòman ke w fidèl, Seyè. Nou adore w pou sa w ye, nou ba w glwa, nou egzalte w pou sa w fè. Ou merite glwa, chè Seyè. Nou salye grandè w nan lavi chaken de nou. Nou salye prezans ou nan lavi nou, Seyè. Nou remèsye w pou byen w fè nan lavi nou. Mèsi pou sa w fè nan lavi nou, nou konnen. Sa w fè nou pa konnen yo pi plis, chè Seyè, ke sa w fè nou konnen. Mèsi pou sa w fè nan lavi nou ki poko manifeste, chè Seyè. Maten an nou di w mèsi pou lavi ankò ke w kite nan narin nou, kite souf la. Nou pa sou kabann lopital, nou pa nan prizon, chè Seyè. E sa yo, chè Seyè, ki nan plas a nou menm, se pa paske nou pi bon pase yo, men, chè Seyè, se yon gras, yon favè imeritab. Nou di w mèsi paske w ouvri zye nou, chè Seyè. Ou se yon Bondye ki yon Bondye ki jalou. Ou pa dakò pou yo pran glwa al pote l bay lòt dye. Menm jan w te reponn ènmi an, w te di l, se pou w adore Senyè a sèlman kòm Bondye w e pou w sèvi l sèlman, paske w se Bondye ki konn fè gras. Seyè, ou renmen nou, men anmenmtan, ou rayi peche nou yo, ou rayi idolatri nou yo, chè Seyè, ou rayi inikite nou yo, Lewadèwa. Nan minit sa a, nou di w mèsi paske w renmen nou e nou mande w padon pou peche nou yo, chè Seyè. Padone tout sa nou panse yo. Padone, chè Seyè, tout sa n di nou pa t dwe di. Padone tout sa n fè nou pa t dwe fè, chè Seyè. Padone pawòl ki soti nan bouch nou, chè Seyè. Lave nou, pirifye nou, sanktifye langaj nou. Menm jan avèk sèvitè w te mande pou sanktifye bouch li, pou lave langaj li, chè Seyè. Nan lè sa a, nou mande w lave nou. Nan lè sa a, nou mande w pirifye nou, chè Seyè. Nan lè sa a, nou mande w restorasyon pou nanm nou. Nan lè sa a, nou mande w, chè Seyè, antre nan lavi nou. Fè de nou yon vaz donè. Fè de nou yon enstriman, chè Seyè, nan men w. Ou se pòtye a, nou se ajil la, chè Seyè. Ou va ba nou fòm ke w vle, chè Seyè. Ou va ranpli nou ak pwisans ou nan lè sa a. Ou va mete nou nan kondisyon pou nou fè sèvis ou. Ou va fè n chit sispann make pa sou plas nan levanjil, chè Seyè. Ou va fè nou sispann fè levanjil dwat e goch. Ou va fè nou sispann fè levanjil modèn, chè Seyè. O Seyè, levanjil ou pa modènize, chè Seyè. Fè nou gras pou n rete sou wout la. O, pa kite n pèdi sou chemen an. Pa kite n pèdi sou chemen an, Seyè. Pa kite n pèdi sou wout la, Lewadèwa. Nan lè midi sa, chè Seyè, nou mande w va atake tout atak mechan yo, atake tout espri ki pa de nati a glorifye Dye. Ou va, Bondye, kabonize yo, ou va paralize yo dans le nom de Jésus. Ou va ranvèse yo pa le feu et les chars de guerre. Alelouya. Ou va bonbade yo dans le nom de Jésus. Kèlkeswa kote nou mare, kèlkeswa kote yo mete pitit ou, nan bitasyon, kèlkeswa kote yo mete l, dans le nom de Jésus, nou deklare se pou yo bonbade. Menm jan w di nan Sòm, chè Seyè, e ou sa sèvitè ap pale, li di, se pou kraze yo avèk mato an fè w la, se pou libere lavi nou dans le nom de Jésus, se pou libere nanm nou, chè Seyè, se pou fè nou sèvi w avèk, alelouya, alelouya, se pou fè nou sèvi w avèk senserite, Seyè. Se pou fè nou sèvi w. Amèn, amèn, san murmure, Seyè. Nan lè midi sa, Bondye, kanpe pou nou. Manifeste prezans nou nan lavi nou. Ranpli nou ak pwisans ou, Seyè. Ranpli nou ak gras ou. Sa fè lontan nou pèdi prezans ou nan lavi nou, Seyè. Sa fè lontan, Seyè, n ap lapriyè, chè Seyè, pou lapriyè. Sa fè lontan, Seyè, nou pa kenbe pawòl nou ansanm avèk ou. Men nan minit sa, Seyè, nou mande w gras, Papa. Nou mande w padon pou tout vye bagay nou yo, Seyè. Padon, Seyè, pou idolatri nou yo. Padon, Seyè, pou sa n panse nou pa t dwe panse yo. Alelouya. Padone tout sa n di nou pa t dwe di, Seyè. Padone kote n te ale nou pa t dwe ale. Padone, Seyè, tout sa n te repete nou pa t dwe repete.